Medam, mesye, bonsoir. Pa ezite like videyo nou yo si yo fè w plezi e aktive notifikasyon pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Pa bliye moun k ap prezante w videyo sa se toujou Lemé Jacquet, otreman di Jacquet L. Selon kèk imaj k ap fè la une sou entènèt lan, donk yo ta fè kwè ke chèf gang Vilaj de Dye a, Anel Joseph ta bwè dlo bouch li nan blòk Lestè e nan peyi a, blòk Latibonit. Donk e sanble ke misye ale nan peyi san chapo aprè plizyè bal ke lapolis oubyen antouraj li ta mete sou li, yo kwaze l sou yon moto e yo te ka idantifye l, rekòs li epi yon minòt kase nan pye l, donk avèk yon pantalon e pye an ki idantifye ke e kote l te pran bal deja ki te apèn ap geri an. Donk anpil moun ap kesyone èske vrèman se li menm. Donk toutfwa imaj yo, selon imaj yo nou te ka di vrèman ke se chèf gang Vilaj de Dye a. Men an atandan n ap tann pou n konn kòman bagay yo prale. Donk èske toutfwa ke se ta li menm, alò kòman n ap tann pou n konn kòman dènye nouvèl yo pral gen pou soti la, èske se ta li menm vrèman? Donk n ap tann èske pral gen yon nòt de près de lapolis oubyen kèk lòt moun ki pral rele swa nan radyo, televizyon pou yo fè mesaj la pase avèk imaj yo pou konfime egzakteman si se chèf gang Vilaj de Dye an. Donk men jan sa prezante an, e rekòs lan, bab li, epi pye an tou, avèk fizyonomi an, yo idantifye ke se Anel Joseph. Donk se nan blòk Lestè ke yo ta sanble fè misye vale dlo bouch li pandan l t ap eseye sove. Alò toutfwa anpil moun gentan ap fè aktyalite, alò anpil moun gentan ap fè aktyalite avèk sou entènèt la, donk toutfwa n ap tann jan m te di l deja yon nòt de près oubyen yon konfimasyon vizavi avèk radyo oubyen televizyon oubyen pòtpawòl lapolis la pou n konnen egzakteman èske se chèf gang Anel Joseph ki tonbe anba bal. Men toutfwa ou ka gade imaj yo, ou kapab gade imaj yo ou menm ki te konn vizaj li oubyen ou konn fizyonomi l byen ou kapab idantifye. Donk mwen menm m te konn vizaj lan, m idantifye, alò sa k fè mwen ti ka sou kwè m ka di avè 50 pousan, donk se vizavi avèk fizyonomi ki prezante sou motosiklèt lan. Donk dezyèm bagay, m gade pye an tou, donk mwen wè l plis sanble avè l. Alò toutfwa se gen espesyalis yo ka gade si se yon imaj ki kole oubyen èske se yon foto kolaj oubyen donk yon lòt bagay. Nou pa konnen, men n ap tann pou n konn kòman nou kapab konfime nouvèl la. Men annatandan, donk nou anonse w li, si toutfwa ke se ta yon verite, w ap tou konnen l, e si se pa yon verite tou, donk nou p ap di n ap eskize nou, paske tout fason just enfòmasyon nou pote pou ou, pou n di w ke yo avize l selon entènot la, donk men nou poko ka konfime egzakteman èske se li menm, men n ap tann annatandan kòman sa pral ye. E alò, medam, mesye, donk gen moun k ap di ke se yon eksprè ke lajistis ayisyèn fè, donk yo libere Anel, donk se si toutfwa ke se ta li menm vrèman, yo gentan ap fè kòmantè di ke se lapolis ki libere l, lajistis libere l pou l fuji, epi aprè pou yo kapab tire l de tèl sòt ke anpil verite pa devwale sou dosye ki t ap fè aktyalite nan peryòd misye a pandan l t ap renye. Donk nou pa konnen, alò sa se analiz kèk moun sou entènèt la, donk n ap tann pou n konnen ki dènye reyaksyon ki pral gen alò k ap soti bò popilasyon epi lapolis tou, donk kòman sa pral ye, e n ap tann. Donk n ap rete se just yon suspense pou n konn kòman èske y ap konfime nouvèl la ou pa. Men annatandan, donk yo, jan yo di l la, donk ta sanble ke chèf gang nan tou pwisan, donk yon ansyen kidnapè, donk yon nèg ki vrèman, m te ka di popilè, donk nan dosye banditism, donk Anel Joseph ta sanble, jan n di an, vale dlo bouch li nan zòn Lestè pandan l t ap sove sou yon motosiklèt. Men n ap swiv annatandan pou nou konn kòman sa pral ye. Donk se te gen 3, yo di 2 lòt yo, yo lage pye yo, epi yo ta rive tire sèl Anel Joseph. N ap swiv pou nou konn kòman sa pral ye. Donk pa bliye abòne ak chanèl nou an, aktive notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Déjà merci, à la prochaine. Jacques L is on the microphone.